Bonjour, bonsoir internet. Non pa m se Julie. Jodi an mwen pote anpil enfòmasyon pou nou konsènan de Repiblik Dominikèn. Nou konnen depi lontan Repiblik Dominikèn te toujou pa t vle wè sa k te rele Ayiti paske Ayiti te fè 25 an y ap okipe yo mal. Dominiken pa vle wè Ayisyen, nou konn sa depi lontan. Men nan moman an bagay lan egzajere paske pa rapò avèk maladi kowona a, se yon pakèt dominiken ki genyen l, pa gen ayisyen ki prèske gen kowona nan Repiblik Dominikèn nan. Dominiken fè konnen ayisyen yo gen kowona, yo pa ale lopital, yo kache anndan kay. Yè maten nan yon zòn ki rele Las Telinas, Dominiken, polis dominiken yo antre nan kay ayisyen sèlman. Yo pran anpil ayisyen ki t ap dòmi, yo just frape pòt ou epi yo rantre, yo pran ayisyen, yo ale avèk ayisyen yo nan kwatèl. Sa vle di ke nan komisarya. Yo fèmen yo, aprè yon ti tan yo lage yo. Yo fè konnen ke ayisyen yo malad, ke ayisyen yo ap kache anndan kay, yo pa vle ale lopital. Yo di ke yo pral vini ansanm avèk piki pou yo bay ayisyen yo, paske ayisyen yo gen yon fyèv, mwen tande. Ayisyen yo gen yon fyèv epi ayisyen yo gen kowona ke yo pa vle ale lopital, yo pral vini ansanm avèk piki pou yo ba yo. Mezanmi se rasis lan ki kòmanse pi mal ke jan l te ye an. Mezanmi kòman pou yon ayisyen ta malad pou li pa ta vle ale lopital? Yo bezwen detwi ayisyen, yo pa konn kòman pou yo detwi yo, kounya yo vini ansanm avèk yon bagay ke ayisyen malad, ayisyen gen kowona ke ayisyen pa vle ale lopital. Yo tèlman maltrete ayisyen, yo santi sa pa sifi, yo bezwen fè plis bagay toujou ke yo vini ansanm avèk yon pakèt bagay pou yo di de ayisyen, pou yo ka fè konnen ayisyen malad, ayisyen. Mezanmi, èske nou panse yon ayisyen kapab gen kowona pou jan nou tande kowona frajil, depi li pran w ou pa gentan ale nan yon sant ki pi pre w la, w ap mouri, paske w p ap kapab respire, ou p ap kapab bagay. Mwen panse ke yon ayisyen, menm lè yo di konsa ke ayisyen gen bagay kòmsi pou li kenbe lè li malad, ayisyen pa mouri vit vrèman, se sa dominiken di, men mwen pa kwè si yon ayisyen ta malad nan eta egzajere pou li ta sere maladi an pou li pa ta vle ale lopital. Mezanmi, se sèlman sa yo mwen te pote pou nou jodi an. N ap ekri nan yon kòmantè, n ap di kisa nou panse, kisa nou panse, epi nan yon pwochen videyo, m ap pote plis bagay pou nou toujou, paske se enfòmasyon m ap chache pou mwen pote pou nou. Pa bliye pataje, like, abòne pou nou kapab jwenn tout bagay mwen pote. Pa bliye aktive ti klòch lan.